sou kenki ou viv sèlman. Mwen m byen grangou, ou al fè sida ou byen pran l pou mwen. Kòman nou ye la? Men fanm t ap pale de nou la. Dous makòs mwen, ti siwo, siwo myèl, ti konn dagadam, ti rapadoum. Tande. Se pa fanm ki gen sida? Bonjou, bonswa, pa depann nan lè w ap gad videyo a. Pa bliye ou sou chanèl paw la ki se Vwa Lakay TV. Pa bliye jodi a nou gen 2 atis k ap fè aktyalite sou entènèt la. Atis komedi, Nèg Soud la, atis Ti Chapo. Sa yo di w li gen sida frè m. Ou pale. Ou pa pale a. Gade. Pa voye kò w la li gen sida. Fanm nan gen sida frè. Nèg mwen yo pa ka pale mon cheri. Gade mwen. Gade. Nèg Soud la avèk atis Ti Chapo se te 2 bon zanmi. Yo leve andeyò ansanm, yo moute lavil ansanm, yo tèmine etid klasik yo ansanm. Tout rèv Nèg Soud la se te desann andeyò, al chèche yon fanm pou l fè vi l. Men, antanke zanmi atis Ti Chapo, konsèy li te pote pou Nèg Soud la, manzè gen sida. Ou rete la. Sa vle di ou menm men sou kenki ou viv sèlman. Mwen m byen grangou, ou al fè sida ou byen pran l pou mwen. Kòman nou ye la? Men fanm t ap pale de nou la. Vwa Lakay TV.